3 opsyon ki endispansab pou WhatsApp ou ke w dwe konnen pou sekirite w. Paske kounye a sa k pi fasil se pirate WhatsApp moun pou w ka gen kontwòl moun nan de prè ou de lwen. Ann kòmanse sa k pi senp lan. Antre nan WhatsApp, 3 ti pwen epi pran sa ki se aparèy konekte. La si w wè l konsa ou bon, men si w ta wè yon lòt aparèy konekte, konnen gon moun ki pran liy WhatsApp ou a. W ap peze sou li epi w dekonekte l. Dezyèm opsyon ki pi konplike. Ann ale, antre nan WhatsApp ou toujou mes amours, pran 3 ti pwen paramèt. Kounye a la w ap rive la w ap pran kont, ok. La w ap pran verifikasyon an 2 etap. Lè w fè sa mes amours, anpeche moun nan pirate WhatsApp ou de prè ou de lwen. W ap met yon kòd pin, chak lè moun nan tante pirate l, y ap mande l kòd pin sa. Si l pa konnen l, li p ap ka fè l. N ap pran twazyèm opsyon an pou n fini, pran paramèt. Apre sa, lè w rive la, w ap pran kont epi sekirite. La mes amours, opsyon sa toujou aktive. Dwe toujou aktive.